Mwen salye chak mityalis endistenkteman. Se pou nou yon gran onè, yon gran privilèj pou ke nou kapab rive fè yon ti pale ansanm avèk nou nan dat 17 jiyè 2026 sa, sou prensip ki ap ede nou kapab fè yon mityèl solidarite mache avèk plis transparans, kote ke tout moun ap rive vrèman respekte angajman yo epi konfyans ke yo fè konsèy administratif la, konfyans lan ap double plis toujou. Se ki prensip li ye? Se entegrasyon de yon manm komite verifikasyon an osen konsèy administratif la pou kapab genyen plis transparans nan ekriti yo, pou ke li kapab wè tout tranzaksyon ki ap fèt e li ap gen pou li kapab pataje enfòmasyon yo avèk lòt manm ki nan komite verifikasyon an. Epi manm ki siyatè nan kont Mityèl Solidarite, chak tranzaksyon ki fèt, ou dwe mansyone pou ki rezon, ak ki dat, ki nimewo chèk ke tranzaksyon an fèt. Konsa nou ap avanse avèk disiplin, avèk prensip. Bondye ke nou ap sèvi a se yon Bondye dòd, se yon Bondye prensip. An nou bat pou ke nou fè tout afè nou avèk prensip. Epi disiplin. Paske mond lan souri a moun ki respekte prensip, li pa souri a moun ki rebèl. Si ou menm ou se yon moun ki rebèl a prensip, l ap difisil pou w kapab reyisi nan mond lan, paske mond lan gen anpil prensip ladan l. Nou te gen yon ti bagay ke nou ap pataje avèk, se le monde à l'envers. Le monde à l'envers, gen anpil moun nou konn gade ki ap byen pase. Poutan, moun sa konn vrèman santi ke li pa alèz. Ou menm pafwa ou konn plis alèz paske moun sa le monde à l'envers la. Gen anpil eksplikasyon dan le monde à l'envers. Nou rezime, nou ba w yon ti bagay. Pafwa sa ke w wè a, li konn pa sa. Ou pa kapab fè anyen san Bondye lavi a. Riche sans Dieu n'est pas riche. C'est riche avec Dieu qui est la vraie richesse. La richesse permanente. Nou ap di ou toujou bat pou ke ou kapab modle sou jistis ak ekite, paske jistis ak ekite se baz twòn Bondye. Nou ap di w lòske ou entegre yon manm nan komite verifikasyon dan Mityèl Solidarite a, sa fè manm yo plis konfyan. Kèlkeswa moun ki siyen nan Mityèl Solidarite, fòk bat pou gen kontwòl tranzaksyon yo. Tout tan ke nou mete plis kontwòl, nou ap avanse pi byen paske lajan se san. Jodi a, nou kapab di ke sa ki plis enpòtan pou nou, se ede chak moun rive kapab jere tranzaksyon yo trè byen, pou ke yo kapab vrèman genyen tout done yo achive kote ke yo ye, paske sa vrèman enpòtan. Si yon moun ap mande w enfòmasyon, depi ke moun nan bezwen sa, w ap kapab jwenn done yo, paske gen yon bagay ki enpòtan nan Mityèl Solidarite, li vin fè nou fè yon bon ekip, bon patnè. Zafè yonn se zafè pa lòt la. Si yonn gen, lòt la genyen tou. Ou p ap gen pwoblèm lòske lòt la genyen mwen jalouzi. Kisa ki fè gen plis jalouzi? Se lè yonn ap byen pase epi lòt la pa sou anyen menm. Pafwa ou konn rayi yon moun, ou pa konn ki mizè l pase pou li kapab genyen sa ke li genyen. Pa rayi moun. Depi w rayi moun, ou p ap kapab avanse. Sa ap fè gen anpil pwoblèm. Mwen renmen lòske moun ki bò kote m avanse. Chak fwa moun ki bò kote w avanse, se yon opòtinite ke li ye pou ou, moun ke w konnen an e li ou ka adrese. Ou pa ka adrese yon moun ou pa konnen. Pwovèb ayisyen an di, chen ki konnen w, se li menm ki souke ke ba ou. Moun ke w konnen yo, lè yo ap avanse byen nan disiplin, se pou ou ke yo bon. M viv sa nan Mityèl Solidarite yo. Kèlkeswa sa ke yo genyen, vrèman yo santi ke yo fon fanmi ansanm avèk ou tout bon. Men ou menm kote ke yo fè w, yo ba w yon kredi, ou dwe onore angajman w. Moun nan fè w kredi, respekte angajman. Chak wòl ke yo ba w jwe nan Mityèl Solidarite, bat pou w jwe li trè byen. Jodi a mwen, m ap beni non Bondye, m egzalte non Bondye pou mesaj solidarite ke li toujou mete sou kè m, li toujou ban mwen pawòl pou ke mwen kapab pataje. M egzalte non Bondye. pou Mikayèl ki toujou la pou li kapab vole o sekou de nou. Nou egzalte non li, nou louwe non li. Paske nou menm se yon boul mirak ke nou ye. Yon boul mirak. Mwa jiyè sa, jiyè 2016, nou te fè yon eksperyans ekstraòdinè avèk Dye. Kote ke Bondye te bay nou chans pou moun pa t fè landjèz, pa t pale mal sou kadav nou. Nou te mande Bondye yon chans. E Mikayèl te desann vin fè nou gras, vin fè nou chans. Epi yon vandredi 3 pou vè 4 out, aprè louvèti di Sen Saba de Letènèl, nou te malad, medsen pa t wè nou te gen anyen, yo kontwole, fè emogram, nou pa gen anyen. Epi yo voye nou ale, nou wè ke nou pa byen ditou. Nou wè nou pa wè pou ki rezon ke nou pral travèse kite mond sa. Nou mande Bondye fè nou gras. E nou te fè yon pak avèk Bondye pou ke nou pa bat kò nou, nou pa anmède kò nou. Si yon moun fè nou mal, nou menm se byen ke nou ap fè. Nou pa la pou nou fè moun mal, men nou gen yon Bondye ki ap peze tout bagay, e li menm ki wè tout bagay nan lye sekrè omnisyans li. Li ava aji pou nou, nou pa ka fè anyen pou tèt nou. Ke li menm, ke Bondye kreye syèl la, tè a, lanmè ak sous dlo yo, pou li kapab kontinye aji pou nou. E nou menm, lòske nou gen yon angajman, n ap toujou fè sa. Si nou pwone latransparans, se paske Bondye montre nou, li ban nou konesans, nou pataje li avèk ou. Nou pa gen pwoblèm avèk pèsòn moun, men nou toujou la pou Mityèl Solidarite. Kèlkeswa sa ke w vle fè, nou la pou nou kapab ede w. Nou pa wè lajan, men nou wè bay sèvis. Lè n fin bay sèvis, w ap wè sèvis ke nou ba ou a. Epi w ap wè kòman ak konsyans ou, kòman ou kapab vrèman trete nou. E osi senp ke sa, paske rèv nou se ede kominote nou yo avanse. Nan transparans, nan disiplin, nan respè prensip. Nou se yon boul mirak, n ap kontinye fè Bondye konfyans.